Oh, apa mwen marasa, sa k fè la, sa k fè la, antre non, antre non marasa, antre non, antre non. Mwen marasa. Antre non, monchè, m cho, bagay serye pou m pale avè w la, m pa pèdi tan non, m pa pèdi tan. Poukwa m pa mete m cho bagay sa yo, ou bezwen m, ou bezwen m, sa k genyen menm? Konn sa k pase la pa? E, m gon plan pou m chanje peyi a. M gon plan pou m chanje peyi a, ou pral sezi konprann sa. Bon, m di w m gon plan pou m chanje peyi a, monchè. Ou konn sa k pase? Monchè, gon seri de bagay m pa konprann menm. Imajine w, ou pa ka mete senatè, depite, prezidan nan yon peyi patnè menn, pou youn pa gen kontwòl peyi a menn. Sa e derespektan sa menn. Sa w wè? Imajine w, zam ap antre nan yon peyi menn, pa gen moun ki gen kontwòl kot zam sa yo ap pase menm. E moun sa yo, se pou sa yo la, fòk yo pran responsablite yo. Si yo pa ka gen kontwòl peyi an mentnan, yo pa sipoze la. Monchè, n ap fè yon gwoup WhatsApp epi n ap jere peyi an ladan l. Talè, talè, n ap fè yon gwoup WhatsApp, pèp lan k ap ladan l, epi n ap jere peyi nou avèk gwoup WhatsApp nou. Sa vle di nou pa nan senatè, nou pa nan depite, nou pa nan majistra, nou pral voye tout moun sa yo ale. Bon bagay ou di la monchè. Dat moun sa yo ap vòlè nan peyi sa patnè. Gwoup WhatsApp lan se pèp lan k ap ladan l. Pèp lan k ap ladan l sa vle di nou tout se administratè ou konprann. N ap jere peyi nou nan yon gwoup WhatsApp. Yon gwoup WhatsApp ki pral jere peyi a, nou pa bezwen senatè, depite, majistra paske yo pa gen kontwòl anyen k ap fèt. Dayè e pèp la k nan lari a e nou k ka gen kontwòl peyi nou, ou konprann. Ou mèt mache di tout moun sa bò lakay ou men m pral kanpe gwoup lan la ou konprann men nou gwoup WhatsApp nou pral jere peyi a epi tout moun la pral n ap pran desizyon nou ansanm si nou echwe n echwe ansanm si nou reyisi n reyisi ansanm ou konprann sa vle di pa gen moun ki pral vin panse fè anyen pou nou bagay ou konprann n ap jere peyi nou sou on gwoup WhatsApp n ap fè tout moun tout lannwit lajounen n ap pale sa k pral fèt sa k pral fèt lè n fè demand nou se pèp lan k ap jwenn li tout sa n fè se pèp lan k ap jwenn li ou konprann. Dat y ap echwe nou bon nou pran desten nou an men. Si nou vle, si nou echwe nou echwe pou tèt nou. Si nou reyisi tou nou reyisi pou tèt nou. E sèl fason pou nou met peyi a deyò. N ap fè yon gwoup WhatsApp epi pou n jere peyi a. Ou konprann? Tout moun ki dakò yo pral kòmante videyo sa, met ti dwèt yo anlè, epi pral kòmanse avèk sa. E sa k ap toujou bagay. Pral kòmanse di moun yo sa la epi tout bagay ap fèt.